guys, sa k ap fèt? Nou konnen non an deja. Se Natou. Jodi a m tounen back ak yon videyo pou nou. Videyo sa m pote timoun se yon vlog kote m pral fè, so m pral achte. M kwè m pase nan 2 ou 3 store, so m pral achte pafen, pafen m fini, m pral achte spray, m pral achte tout bagay so ou konnen moun konn mete sou ou. Ok, m pral achte, m ap pase nan Ulta, epi m ap pase nan Victoria's Secret, epi tou m ap pase nan, ok, m ka pase nan Walmart, m ka chèche yon bagay. Apre sa, ki bò m pral ankò? Pandan m nan lari a, m ap fè ide pou m al lòt kote. M sonje m pral lòt kote ankò. Ok, so, ann al avè m timoun. So, se konsa m abiye. Ok, so mwen mete bòt paske li vrèman fè frèt pou mwen mete sa sou mwen li kenbe cho. So, m pral mete yon lòt bagay ankò paske li vrèman, vrèman, vrèman fè frèt. Tèt mwen lèd, tèt mwen lèd, m just fouye, m just fouye yon bone la, m just fouye yon kepi ladan, so se konsa m p ap sòti. Ok, pa bliye pou gade ti videyo sa nèt, paske vlog la vrèman nice, timoun tout kote m ye m ap vlog. Ok, m ap fè ti videyo pou nou. So, ok, so avan m pral sòti la, m te gentan leve, m fè breakfast, so m gentan manje la. M pa bezwen pase nan restoran pou m manje, ou konprann sa m di nou an? So m gentan manje, m gentan prepare bebe, ok, mari m ap tann mwen kounya pou n al sòti. Ok, ann swiv vlog la avè m. Pa ale. Ok, so m pa fè makeup, m pa fè anyen, m just fè twalèt mwen. Like that. Ok, yes. Yeah guys, se konsa m abiye, nou wè m byen, ok? Se konsa mwen mete rad sou mwen. Se konsa mwen pral sòti la. Ok, li vrèman fè frèt. Rad sa vrèman bon tou, li fè kenbe cho. Ok, ann ale, ret branche. Bye. Guys, so, m pral sòti, ok? Ok guys, so mwen pral ale, ok, mwen pral ale la. Mwen wè mete lòt jakèt sou mwen paske li vrèman fè frèt. Ok. Li fè frèt! Li vrèman fè frèt, timoun. Oh my God. So, m ap rete pòt lan. Fè frèt anpil. So, men kòman m ye. Oh my God, gade van. Vrèman fè frèt. Ouf. La ti frèt, non? M ke wè solèy la. Oh, damn. Ouy, mwen bliye yon bagay, guys. So, talè n ap wè. Ok, guys, so mwen nan machin. Mwen pral ale kounya la. Ok? Mwen pral derape. Nan fredi sa yo di Vaseline pou pase. Ou pa nan fa. Vaseline kay nou. Ok, guys, so kote nou kote m prale. Ok. Ok guys, so mwen pake, mwen ap mache a pye, mwen al antre nan store a. Ouy! E pa ti frèt nou pa fè. Se vrèman fè frèt. Ouf! Ouf! Li fè frèt! Fè frèt. Oh my God! Li fè frèt. Li ouvè pòt pou mwen, sa m ap rantre. Oh! Oh my God! So mwen rive nan store a, guys. Oh my God! Oh my God! Sa spray m bezwen. M nan vye la spray yo. Hi. Oh my God. Oh. How are we doing today? Good. So, m al achte. Oh my God. Sa spray mwen bezwen la. Mwen bezwen spray la. Konbyen sponj m pa t achte? Konbyen sponj yo vann la? Yo konn gen, like, yon spray, then yon krèm pou 20 dola. Ok, m ap fèmen live la, m pral chèche. Ok guys, so mwen fin achte mwen bag la. Mwen fin achte, kounye a m prale nan Ulta. Sa w di, baby? Yeah, baby. M te vin achte spray la. M te vin achte spray la la, epi tou m pral achte spray avèk gloss. E m pral achte, like, pafen nan Ulta. Ale, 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 ale. Ok guys, so mwen vin nan Ulta. So, baby al pake. Oh my God. Hi. How are you doing? Good, and you? Oh my God. So mwen vin achte gloss la la. Ay la vann pi bay, pi bon bagay pou makeup. Konbyen l vann la? Gloss la 10 dola. Konbyen sa vann la? Wi, la timoun si n bezwen bagay, bon ti bagay makeup. Nan Ulta gen bon bagay makeup. So m pa vin achte makeup. Se just m bezwen foundation, paske foundation mwen fini. So m pral achte youn la. Oh, sa m te gade a, like, sa m mete a se, yeah, 356, yeah. Se li mwen mete. Yeah, mwen achte youn. Ok. Yeah. Se foundation mwen bezwen. Kounye a la m prale nan. Baby pote, ah, ah, ah. Really? Ou pa kite m pote l la, wi. Ok, ann al lòt bò a, lòt bò a ki pafen, wi. Ok, kounye a m pral nan pafen yo. Oh my God. Sa gen, baby? Yeah, baby. E pa gason yo anwo. So. Sa gen? Ay pou gason. Ou vle mwen achte pafen pou ou? Ou crazy. Sa e pou gason toujou, cheri. Ou vle m vin nan pa gason. Ya m pa pafen fi. Ou pa vin nan pa w yo, baby. Vin chèche, chwazi sa w pran. M ap live. M ap fè yon videyo, l ap pale nan videyo a. Non, men yo pou achte avan, apre sa m achte. Sa santi bon. Yeah, youn nan sa m ap pran. Yeah. Ale pran sa. Versace. I, i, i. Guys, jan mwen gen m ap pran sa. Coco Chanel. Coco Chanel yo santi bon. Genlè m ap pran Coco Chanel. Coco Chanel. 145, 115. Sa yo 135. Sa yo 110. Sa 80. Mwen renmen ti piti bagay sa. Ooh. M ap gade Versace. Genlè sa m ap pran. Oh, men pafen m nan, timoun. Pafen m nan men ni. Pafen m nan ki se si, so mwen, e li m genlè ap achte. E li m ap achte menm. So mwen m bay tout mak pafen diferan, so m met tout pafen depi l santi bon. Konprann? Yeah, se li m ap achte, timoun. Epi nan Amazon yo byen chè. Gwo a vann 126. So se sa m ap pran, timoun, sa. Sa m ap pran. Cheri, men pafen m te bezwen ap achte nan Amazon nan. Kote baby? Li santi bon. Yeah. Yeah, li m ap pran. Ok guys, so men pafen mwen pran. So li vrèman gwo. Sa se like Sa se 3.4 ons. Let me see. Ok. 3.4 ons. Ok, 126 dola sou li mwen pran. Li vrèman santi bon timoun, li vrèman bon, santi bon. So mwen renmen li. So e li m chwazi. Ok, kounye a m pral chwazi pou mari m. Ok. Rete la. So, e li mwen menm, m pa, gen lòt yo m renmen yo, so m pi renmen sa. So, m met lòt yo deja. So, mwen vle try sa. E li vrèman santi bon tou. Ok. So, e li m achte. Sa se yo. Pou yo pa fè. Yes, thank you. Yeah. Sa, se pou si moun ap vòlè telefòn nan, so l ap sone. Tande? Ok, kounye a m pral chwazi pou mari m. Ann ale! Ok, so m vini nan pafen kote, pafen pou gason, pou mari m. E a m pa Coco Chanel la, pou gason. Blue Chanel, ya gen Blue Chanel. Kot sa mache a, baby? Sa? Sa pi piti. Sa pi piti? Konbyen sa? Sa vann konbyen? Se pa sa m te genyen an. Sa se yon lòt. Men men kwè mwen pa de a genyen tou. Se sa m te genyen. Ok, pran pitit la. You guys finding everything okay? Yes. Oh, he's so precious. Hi, how old? 8 months. Hi, you are cute. Thank you. Ooh, I love little ones. Guys, so mwen rive lakay la kounya, paske m te pase nan Walmart. So men sa mwen achte, so fòk mwen montre nou. Sa se sa m achte nan Ulta, ok? Men sa mwen achte nan Ulta, m achte pafen, sa se pou mwen, epi sa se pou mari m, ok? So, apre sa mwen achte, sa se nan Victoria's Secret, o sa se nan Ulta m achte l tou. Yon foundation, so m pa t gen, m tou achte l. Epi sa mwen achte nan Victoria's Secret, sa se yon ti lwil, so pase dèyè zòrèy ou, yon ti lwil pafen, ok? Epi tou sa se yon spray pou mete. Apre sa, sa se yon krèm, yon ti krèm lè m ap soti, m mete nan valiz mwen. Epi sa, sa se glòs, nou konnen l vrèman fre frèt. Glòs la vann 10 dola, 10 dola, ok. An ou achte 2, yo ba w youn free, e sa fè mwen pran tou lè 3, mwen pran 3. Paske m pa vle fè defisi, ok. Yo di w, w ap achte 3, and then y ap ba w youn free, ok. W ap achte 2, y ap ba w youn free. So mwen achte 2, epi m pran youn free. So yo vrèman bon, sa yo nan Victoria's Secret, so m achte. Ok, se tout sa mwen achte. Se pou sa mwen te soti a, paske mwen pa t gen, mwen gen spray, but, ou konnen. Spray pa janm ase, pafen pa janm ase, nou konprann? So sa se pou mari m, mari m gen pafen tou, so ou konprann? Fò lè w gen plizyè a li bon. Ok? Sa se yon ti bagay pase dèyè zòrèy. Apre sa, sa e foundation. Ok? Apre sa, m te pase fè makèt. Ok? So m te pase fè makèt nan Walmart. Ok, se tout sa. Apre sa, se dlo m achte. Se konsa, vlog la te pati. Ok, m pa t antre avèk kamera anndan Walmart, sa fè m pa t montre nou. Ok, guys. M vrèman cho, m antre anndan m cho, timoun. So, ok, m ap mete fen avèk videyo a. Se la videyo a pran poz, se la videyo a kanpe. Ok, bye, à la prochaine pou yon bèl ti vlog n ap pote pou nou trè byento. Ok, ou menm ki te renmen ti vlog la, pa bliye bay videyo a yon like, kite yon kòmantè, epi share ti vlog la. Ok, bye pou lòt bèl ti videyo. Bye, à la prochaine. So, ou menm ki poko fè pati team Natou, kisa w ap tann toujou? Di m kisa w ap tann toujou pou w fè pati team Natou, fè pati nan fanmi an. So, ou menm ki poko abone, abone a chanèl la, peze subscribe la, depi w peze l, nenpòt videyo m ap lage, l ap just mete sou telefòn ou dirèk. Ok, pa regrèt, ou p ap regrèt, ok? Pa regrèt abone a chanèl la, so ou p ap regrèt lè ou abone. So, abone a chanèl la, nou konnen l fè frèt, bouch mwen blanch. Ok, abone a chanèl la, Natou ap tann nou. Ok, bye. Bye. So, trè byento m ap pote yon videyo kremas pou nou timoun. Paske fèt mwen pral rive la, fòk mwen fè kremas.